Jan nou wè a mezanmi, lè n panse bagay yo fini, ebyen se konnya yo kòmanse. Yon gwo zen pete nan Chimala la, ke yo fè konnen ke bòt Fedna mete avè tout ti valiz Fendy li genyen an, se fake yo ye. Ebyen ann antre nan video a pou n ka konn tout ti detay. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Jounen an pral anpil leve nou gen twòp zen pou nou bay jodia oh oh leve. Jan nou tande a, yo fè konnen ke tenis Prada Fednaelle te mete a pa orijinal. Yo di vrè Prada Manolich lan gen sèlman yon ba, tras arebò semèl la. Yo vle fè konnen, sa vle di pa Fednaelle la li menm, li gen plizyè ba ke li pa orijinal. Epi yo di valiz la tou. Yo fè konnen ke vrè Fendi, vrè valiz Fendi a gen youn ki fèt tèt anlè epi gen youn ki fèt devan dèyè tèt anba. Yo fè konnen ke pa Fednaelle la fè epi youn tèt anba genlè son Florida, sa vle di pa Fednaelle la pa bon. Aprè pòs la, bagay yo pat rete konsa, fanatik Fedna yo pat pran tan pou yo te reponn. Ebyen ann antre nan video a pou m ka moutre nou tout sa fanatik Fednaelle yo te di nan kòmantè a. Premye kòmantè a nou kapab wè demwazèl sa di konsa, bon e li ki te di nou se Fendy ki nan men l. Nou kapab wè dezyèm kòmantè yon gason ki fè, li di se nou menm ki fè moun ap fè sa yo pa dwe fè nan lavi a. M poko janm wè yon bagay ki gen pri sou Kada. Li tchuipe, li di nou tèlman veye tifi a nou bliye tèt nou. Konnya si nou aprann li mouri akoz nou jan n ap twomatize epi ba l depresyon. Se menm nou menm ankò ki pral di l rip. Pa bliye ou menm k ap gade video sa, bay avi paw sou chak video w ap gade la. Mwen pap twò rete, ann pati sou pou twazyèm kòmantè a. Twazyèm kòmantè, demwazèl sa di cheri kilè w ap geri, tchuip Fed li ye, yo di Fedna li ye li pa lòt. Sa e yon bon fanatik Fednaelle ki fè kòmantè sa. Lè w tande yon, ann pati pou katriyèm, lè w tande yon pèp pa avè w mèt fè sa ou vle, yo pap ba ou lèse pase non. Kòmantè sa di tifi a gen 2 pitit pou l okipe ou krèm tande mesye sa manadjè Jenny. Katriyèm kòmantè li di ala moun yo gen tan pou siveye mouda sa ki byen pase yo. Lòt kòmantè nou kapab wè demwazèl sa di sa vle di nou panse yo te orijinal. Di m kisa w panse de kòmantè sa. Ann pati pou lòt kòmantè. Lòt kòmantè demwazèl la di konsa, kote pwoblèm lan ye la, ala traka, nou te konnen li te rich, fi a gen 2 pitit pou l voye lekòl. Nou kapab wè Fredo a pa rekòmante ankò, li tchuipe, li di m pral dezabòne ak paj sa. Epi li fè lòt kòmantè, li di yon pakèt amoral blòk fè konplo pou kraze tifi a k ap kreye yon mwayen pou l viv san l pa nwi moun. Lè li tan pou n kite l viv, se pa ni k Jovenel mouri ni kidnape an Ayiti. Di m sa nou panse de 3 kòmantè misye fè yo. Ann pati pou lòt kòmantè. Kòmantè demwazèl sa ki di kesyon, èske l pa gen valiz nan men l? Èske l pa gen bòt nan pye l? Èske l pye atè? Lòt kesyon nou kapab wè yon gason ki fè li di depi sou kòk dan w, ou pa ka pa masisi kote sa ou vin poste la. Poste la. Di m sa nou panse de tout kòmantè sa yo. M p ap rete, ann pati pou lòt kòmantè. Lòt kòmantè nou kapab wè. Li di konsa, se pa li sèlman pou nou fè sa paske majorite bòs lady yo se fake ki sou yo. Epi nou kapab wè yon lòt nèg ki fè yon kòmantè, li di konsa, yon non se yon demwazèl, li di konsa tèt moun sa yo ap rete konsa li eklate rete sa pral fè 8 jou depi y ap pale de yon sèl moun. Nou kapab wè lòt kòmantè, yon lòt demwazèl ki rele Prensou. Li etikete a mèt paj ki te poste foto Fedna, li di Fedna met fake la, epi li di Hit Promotion ou tèlman kòmanse raz, ou ta vle fè bagay blòk wi, men domaj ou jis ap sal non Fednaelle sèlman nou fèm vin renmen moun nan pa fòs wi. Epi nou kapab wè lòt kòmantè yo di konsa, ya fou nèt konsa pou m ta obsede de yon moun, m ta pito touye tèt mwen. Sèlman rete 2 kòmantè sa yo pou nou fini videyo a. Nou kapab wè fi sa li ekri, li di èske son kòb Fedna bay sou nèt la pou tout kote pase pou y ap poste l, m doute fò nèg sa ki rele Kada son GS li ye. Epi nou kapab wè menm Fredou apa li ekri yon lòt dezyèm kòmantè ankò, ann gade sa l di. Fredou apa li ekri, di viv Jeanne 12, li pa janm nan tout radòt sa yo, moun lan kwoke makout li kote l ka reve, depi l pa mande moun ni vòlè bagay moun. Sa di misye, nou wè misye fè nenpòt 5 kòmantè sèl pou bagay sa nèg la poste a. M pap kache di nou, nèg la gentan pa nan sans li ankò, depi nou wè l gentan menm ap di lòt blòk ki pi bon ke Hit Promotion. Ebyen ok, se la n rive nan fen videyo a, m ap di yon gran mèsi avè ou menm ki rive nan fen videyo ansanm avè m. E pa bliye ekri nan espas kòmantè a, di m kisa nou panse de tout kòmantè sa yo. E pa bliye di m kisa nou panse de Fredo a pa nan kòmantè a. Ebyen e la nou te chwazi rive nan fen videyo a, e pa bliye abòne a chanèl la ou menm ki poko fè sa. E peze ti klòch la pou ka jwenn tout nouvo news nou lage yo. Gang gang.